Men ni papa. Bagay yo kòmanse pran yon lòt faz. Bonjou, bonswa tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi an nou kontan pou nou antre lakay ou pou nou pote enfòmasyon sa pou ou. Alò mezanmi, n ap toujou di ou sa chak jou, si w fèk rankontre avèk chanèl la, abòne, like videyo an kote ou kapab fè pati fanmi Evel Michel. Ebyen enfòmasyon nou pote pou ou jodi an la a, se jan w ap gade l sou ekran an. Ebyen, 4 la kòmanse mare 14. Èske nou la? 4 la kòmanse mare 14 nan bounda prezidan Luis Abinader. E kounya, vin gen 2 gwoup. Ok, kounya vin gen 2 gwoup. Yon gwoup dominiken ap goumen pou Abinader mete Ayisyen deyò. Ebyen kounya la, men gen yon lòt gwoup k ap goumen pou pa voye Ayisyen yo ale. Mezanmi, bagay yo pran yon lòt faz. E nou wè, Ayisyen yo yo menm, yo kòmanse deplase volontèman 4, 5, 6 bis, menm 15 bis menm, ap deplase volontèman pou al lakay yo. La a, Dominiken sa yo yo menm, nou wè ki avèk manchèt a la men. Ebyen, prezidan an li menm l ap kriye, paske gwoup dominiken sa nou wè ki ap leve kanpe a la, ebyen se menm gwoup dominiken sa yo menm, se menm klan sa yo, nou sonje, epòk lè yo te fin fè masak sou Ayisyen yo, ebyen, e yo te gon prezidan, alò fò nou tande pale de prezidan sa, e daprè mwen genlè menm li menm ki pa, genlè se papa Luis Abinader li ye, paske li te fè masak sou Ayisyen yo. Ebyen mezanmi, e nou te gen yon prezidan isi a la, e pa nou non, te gen yon prezidan Repiblik Dominiken, Ayisyen, nou konnen zak li te fè a, ebyen, Dominiken yo te pran tèt misye, m pa konn sa yo te fè avèk li, si se dlo yo t al bwè avè l, oubyen si se sa yo te fè avèk li a, ebyen yo te tiye misye. Alò fò m byen fè nou, fò m fè nou sonje se pa sèl Ayisyen e ki touye pwòp prezidan l, e an Repiblik Dominiken, Dominiken yo te touye yon prezidan yo tou, ok, ki te fè yon zak malonèt, ebyen yo te korije kaye l. Ebyen se menm gwoup moun sa yo ki te korije kaye prezidan sa a, ebyen se menm gwoup sa ki leve kounya la gason m. Li leve, gwo manifestasyon k ap fèt la, yo pran lari, yo di sa k ap fèt la p ap fèt, ke Luis Abinader li menm li pran wout li. Ke Luis Abinader kite pouvwa a. Ebyen nan faz nou rive la, Ayisyen yo m ap mande nou rete bouch be, pa di wouy, pa di la. Paske nou se ravèt nou ye isi an la, kite frè, kite 2 gwoup sa yo goumen goumen yo, nou menm pa antre nan koze sa. Angiz nou ta antre nan koze sa, si nou ka al rale yon 2 mwa, yon 3 mwa lakay nou pou n tann e bagay sa frèt, na tounen, na fè l. Paske lè nou lakay nou, n ap plizoumwen. Se sèl Pòtoprens lan ki pi danje, ki pi danje la avèk zòn Mibalè yo. Men apre sa, gen anpil pwovens Ayiti ki trankil, moun yo ap fonksyone byen. Mye vo ke w al Ayiti, ou pran ti tan, paske bagay la pral vin pi di, pi rèd, alèd de 2 kan sa yo ki ap, ki gen konfli la. E paske, toujou met nan tèt nou, kan a manchèt sa nou wè a, sa se ansyen kan tout moun konnen yo, ou mèt wè yo granmoun, han, yo pa jwe. Plis lòt kan an nwa, kan ki an nwa nou toujou wè, gade ki ta pral fli sa, ki ta pral maltrete Ayisyen yo, kan sa li menm li kont Ayisyen. Men kan ou wè a manchèt la, li pou Ayisyen. Paske yo konnen se Ayisyen ki konstwi Ayiti, se Ayisyen ki mete Ayiti, se Ayisyen ki konstwi Repiblik Dominiken, e se Ayisyen ki mete Repiblik Dominiken nan nivo ke l ye an la, ki fè tout jan de konstriksyon yo, ki pèmèt touris yo ap antre, ki pèmèt isit la la ap antre anpil kòb, e mezanmi, bagay la pral di wi, paske lè 2 kan sa yo ap voye toya, ebyen antre 2 kan sa yo, ka gen goumen, ka gen kout bal, ka gen kout manchèt, ka gen lanmò, ebyen bagay sa ka vin grav anpil. Men m ap mande Ayisyen yo, rete kalm, ret trankil, ti sa ki gen papye yo, lè nou wè e Dominiken yo pran lari, y ap manifeste pou Ayisyen yo, menm ke nou wè yo gen drapo Ayisyen nan men yo, y ap manifeste pou Ayisyen yo, nou menm pa antre kò nou andedan manifestasyon an. Si nou al antre kò nou andedan manifestasyon an, lè Dominiken ap fè mach pou Ayisyen, ebyen si 2 gwoup sa yo vin kontre ansanm, se ou k ap viktim. Paske kò nwa a li menm, se sou ou l ap vini, se pa sou kò, se pa sou pati pa l la l ap vini. Men si ou pa la, si pa gen Ayisyen nan mitan yo, ebyen lè yo vini, y ap degaje yo tire kout wòch, yo tire kout gaz, yo fè sa yo vle antre yo. Aprè sa, y a met tèt yo ansanm e pou yo jere kriz lan. Paske nou menm Ayisyen se ravèt nou ye an Repiblik Dominiken. Ebyen mezanmi, se jan n ap gade an la a, sou ekran an, ebyen, ti nonm kòmanse ap kriye, mesye ala granmoun kriye lèd. Granmoun nan kòmanse ap kriye lèd, paske l wè 4 la anvi mare 14, paske li sonje e gwoup sa a ki leve kounya la, gwoup sa a li menm li te pran tèt yon prezidan deja, li te mete anba ponyèt li, ebyen pou l te korije kaye l, pou l respekte moun, pou l pa fè yon ta de bagay. E m rete kwè anpil moun konn istwa sa a, paske prezidan sa a li menm yo te korije kaye l la, e li te mande yon jèn fanm, alò n ap gade nan biyè 200 goud yo, wi m kwè nan biyè 200 pèso yo, nou kapab wè 3 medam, ebyen gen youn ladan yo, e misye te fè touye, ok, malgre misye gen madanm ni men misye te vle kouche medam yo, ok, te vle kouche medam yo, men e li te arive touye youn, fè touye, ebyen sa t vin pase, poutèt li fè touye e demwazèl la, ebyen pèp sa wè ka manchèt la, ka drapo ayisyen nan men, nan men, nan men yo a, ebyen yo te korije kay misye, yo te korije kay l, yo pran ponyèt li, pran tèt li yo mete anba ponyèt yo, e pou bay tout rès prezidan k ap vini yo, si yo pa, si yo pa ret trankil, kidonk yo kapab korije kay yo tou. Ebyen se menm gwoup sa t leve a. Se menm gwoup sa ki leve la a, ou wè a manchèt a la men, drapo a la men, ebyen si misye bat bounda l, e bagay yo ka vin myèl pou li paske